Misye ale. Tonnè. Wè si pa gen zonbi m pa pran mò. Tonnè kraze m pa jwenn misye. Shit. Anben sa k pase la? Ou wè sa k pase a non? Chak lè m ale m pran misye, m santi men sa ap boule, ap pran. Chak jou se konsa, wè lè m jwenn misye m pa bay chans non. Bagay la mande reflechi wi. Se kwa vit ye m pa bay reflechi non. E jodi a m wè misye djab li. Wè misye la jodi a l ap kou ak misye m pa prè. Tonnè boule m si m pa jwenn zonbi m pa pran mò. Lè m ap goumen ak misye la ou pa retounen nan bouk kabrit la. Mwen si jou wè si m pa jwenn zonbi m pa pran mò. Men sa n ap fè ann ale. Non, nou p ap fè sa non. Nou p ap fè sa ankò. N ap fè sa. Bon, jodi a, m pran forè ankò. Avantyè, m ap pase nan forè a, nèg yo rale zam sou mwen, nèg yo pale mal, men m konn Bondye se li ki sovè a. M dakò vre m te pran anpil imilyasyon anba nèg yo, m te vle prepare m pou m al fè dandi, pou m al nan bandi, al nan asasen pou m boule zam. Men m wè sa pa enposib, m konn Bondye se li menm ki mèt la. M konnen depi m gen Bib sa nan men m, m ap ka jwenn solisyon tout pwoblèm m yo. Paske m konn nèg yo mechan vre nan forè a e m pap ka kite zòn nan pou yo, se la m mache. Fòk mwen mache. M ap kontinye mache. Nou pa ansanm nan forè a menn, n ap mache ansanm. Mwen genlè m pral lage pye m wi. M pral lage pye m bay lakay mwen tou wi. Anba mwen m ap fè anlè. Wè sa m di w la? Men pa gen pwoblèm. Ya. Alo? Yo, sa k ap fèt? M ap tann ou la nan forè a la tande. Ok, m ap tann ou la. Ya. Oh non men se sa m pral fè nèg la men dwat mwen li ye, nèg yo kidnape l. Jan m di a, de tout fason m gon plan. Ban misye sa. M pa vin la, m pa vini pou anpil tan menm. Talè. Ok, m pa vin la pou anpil tan. Ou wè menm, w ap jwi. E, ou pa konn anba nèg yo? Wi, m konn baz nèg yo. Men, m gen 500 dola ameriken. Fè kontrèt mwen, telefòn ou ap sonnen, atansyon. M gen 500 dola ameriken. W ap prale pou met antèn mwen, pou konn nan ki baz nèg yo. Laba gen 3 baz. Met kontwòl. Ou pa ka ale san zam non. Fè sa, fè sa rapid. M ap tann ou kounya. Met kontwòl ou a vin jwenn mwen. Oh, sa gen la frè? Ah, sa gen la papa, pale m de ou non men. Mwen la nan forè a la men. Bon men, m ap di w yon bagay men baz. Paske zòn isit la frajil anpil wè pa. Kote w ap lage w la menm? Mwen, m t ap fon ti mache la apre sa, m rive la m fon ti kanpe. E vre men? La m pa jwenn pèsòn moun nan forè a pou m mache yon ti mache. Kèt men. Pandan avantyè la menm nan zòn nan la menm, gwo se pa ti nèg ki bare m la bòt. Se pa granmoun si mwen tounen kraze nèg yo ban m. Se vre men. Oh! Wè men, wè sa m ta di w men. Just man pa pran zòn nan lezè ou tande. Men pa gen pwoblèm, n ap tou mache, n ap tou vire ansanm nan forè a. Pa gen pwoblèm monchè, nou la men. Wè la met 5 ou la men. Wè depi w wè m la men, pa gen anyen men. Just man kenbe sa nan men. Ou mèt wè m sa m ye a. Pa bèse bèk mwen, nan ban ti bèk mwen. Y ap vini avan lontan, kenbe sa ou genyen nan men ou, Jezi ap vini. Ou pa konnen se pandan m ap fè pa kouri nan forè a, m ap di w m rankontre w avè w jodi a, m pa konn si sa p ap byen rantre. M di se avantyè ke m te rankontre w, bon, m t ap esplike w kòman forè a frajil. Men tandiske m wè jan ke forè a ye a, m wè si ke m pa met Jezi nan lavi m, m p ap ka kenbe konba k gen nan forè a. Paske gen anpil malfektè, gen bandi, gen bann detay. Ou wè sa m di w la? Sa vle di, m pa konn si sa ap deranje w si nou ta p ap fè evanjelizasyon, pou n ap bay levanjil la nan zòn nan. M pa konn si sa ap deranje w. M pa t vle pran levanjil la men. Non, men levanjil la, pa lè sa k fè w sipoze pran levanjil la, se li menm ki mèt nou. Se Bondye ki sovè a, li kreye syèl, li kreye tè, li kreye tout pyebwa, tout bèl bagay ou wè nan mond sa, se Bondye ki kreye tout. Sa vle di, tout sa ou pa t genyen, depi ou vin gen Jezi, sa yo pa vin, yo vin pa difisil la. Ou nan bon ti tan w ap gentan vin jwenn tout bagay sa yo. Men, menm si mwen gen gwo cheve, men Bondye ban m fòs pou m sipòte tout sa k vini. Ou wè sa m di w la? Men pi gwo trèt mwen, paske m pa konn si w pa bandi, ou pa bandi. Men kenbe la. Men n ale wi. Yo men, kote nou ta fè la men? Antre Ann ale. Ann ale nan baz li. Yo, men, ann nou chita la, paske baz mwen la toujou. Ou mèt poze. Monchè, si ta gen nèg ki ta vin la bòdè, nèg ap pran kou. N ap kraze nèg tou menm. Bon, m gon zam sou mwen la menm. Se m moutre w zam nan. Moutre m sa la menm. Ki sa m gen la menm? Ban mwen menm. Ou konnen, ey, nan frè, nou p ap fè twòp bri non, paske ka gen nèg nan zòn nan, non, non, se pa yo. Dyablo men, ey! Non, ou gen granmoun sou ou, brother. Atche menm. Se nenpòt nèg ki vini la m ap sote tèt. Monchè, ou pa pè di men, grann, ou pa pè di men, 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 men. La m pa pral nan gren, nan dan gren ak pyès nèg la menm. Paske m deja konn forè a danjere. Ay, avantyè m fon konba, men. Men kraze, menm dyab mwen yo pa t menm la. Kraze m kraze nèg. Yon sèl kwa nou gen zam, nou gen baton. Non, ou wè sa? Sa se baton rezime ye. Ou wè, ou pa pè pou mèt li. Depi nou frape yon nèg atè. Fini, brother. Talè m ap chache nèg sa yo menm. Men deside jodi a menm batay li rele batay a. Nou pa pa wè One, one. Yo, sa gen la, yo. Awa, se, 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 sa gen la, yo, sa gen. Sa w vle? Kenbe misye, kenbe misye. Kenbe misye. De men anlè, de men anlè. M ap fann tèt ou la. Pale de ou, brother. Kisa? Kèt men, kanpe la. Kanpe la. Kanpe la men. Yo, pale byen avè m. Hein? Sa w bezwen? Non monchè, isit la la, tout nèg sa yo isit la la menm, nèg sa yo se vye nèg mal nèg sa yo andedan forè a la. Avantyè la menm, avantyè la, i gen 2 nèg m batay avè anlè a la. Paske kounye a la gen youn ki rete. Gen youn ki rete, m bezwen lòt la k rete a. Inosan nan forè a la pa gen inosan menm. Pa gen sa menm. Yo! Pa gen sa, yo! Pa gen sa brother m. Yo! Pa gen sa non. Mesye m t ap renmen kòl avè nou pito. Pa gen sa. M t ap renmen kòl avè nou. Pa gen sa non menm. Non, non, pa aji mal, m t ap renmen kòl avè nou. Anpil nèg gentan trayi nou la nèt. Met ajenou brother m pou pale avè m. Met ajenou pou pale avè m brother m pou di m ki nèg ki voye w la. Mesye m t ap renmen kòl avè nou. Rapid. Met lage misye. Sa w t ap renmen fè? M t ap renmen kòl avè nou, m ap jwe avè nou. E vre menm? Kèt menn. E m verifye misye byen toujou mwen si. Fouye misye mwen brother. M pa gen anyen sou mwen ankò mesye. Sa m te gen sou mwen m ba nou. M pa gen anyen sou mwen. Se pa gen anyen. E vre menn, ou t ap renmen, ou t ap renmen jwe avè m? Enben pa gen pwoblèm non brother m. Ou mèt leve wi menn. Men desann, ou mèt desann men w tou papa. Men zam lan m p ap ka ba w zam lan non. Paske m pa konn si se bon trèt ou ye. Non mesye, si m t ap trèt nou, m deja wè nou la, m pa t ap parèt sou nou konsa. Si m t ap trèt nou. Yo, bòs mwen! Bòs mwen! Gade m! Met zam lan sou misye. Wè, akòz m ba w obeyisans, m fè w chans tande. Kòm se mon premye fwa. Ok, mèsi anpil wi. Enhen. E kounya brother, kote w ap lage w menm? Non, m ap lage kò m. Lage pye w non, lage pye w. Lage pye w, lage pye w. Pa gade dèyè menm, lage pye w. Lage pye w. Brother, mwen chita nan baz mwen, non. Chita nan baz mwen. Chita la. Monchè, men gad kijan nèg yo atche men. Men misye obeyisans anpil men. Obeyisans wi nèg. M pa konn si se trayi misye vin trayi nou la non. Monchè, li ka sa tou wi. Bon, nou lage misye, nou remèt li zam nan men. Baz. M kriye menn. M kriye. M pa dwa sipoze ba misye zam nan menn. Misye konn baz nou menn. Misye ka fè moun pou nou wi. Bon, anben sak vini an n ap pran. Are you all my personal dreams? Kèt, oh. Se pa nèg yo bon sou mwen. Kòman sa? Sa k pase? Yo rale zam sou mwen. Ah, yo pa bon sou ou, monchè, bon, bon, vini, w ale, vini. Nèg yo pran zam, nèg yo pran zam mwen. Hein? Nèg yo pran zam mwen. An aprè nèg yo vini. M pa nan ansanm avè nèg yo ak konsyans nèg yo. Sa k pase, sa k pase, sa k pase? Nèg yo pran zam mwen nan, yo brake sou mwen. Wi, men w jere yo kanmenm. M jere sa kanmenm. Di m sa n ap fè a rapidman. Ou jwenn kot nèg yo ye lòt bò a? M jwenn kot nèg yo ye, m pa Rapidman, ou fini. Emisyon sa w gen, lè ou jwenn direksyon kot nèg yo ye a, fini. Li gen yon ti bout tonton kout, kout. Wi. Ou fini menn. Emisyon sa, kout zam nan. Yo, bon wè la cheri, m pa met bagay. Bagay yo, i gon mouvman m tande yo rele KPK. M gen kòb wè la, m gen kòb toupatou bwòdè. Men wè tout sa e kòb. E kòb, tout baz mwen e kòb. Wè la, e, n ale dènye. Zòn isit ou di? Isit menm. N ale. W ap mache dèyè, aryè, aryè. M ap fiziye ti bout tonton avan, w wè sa m di w la. Misye entèlijan anpil bwòdè. M ap rive sou nèg yo kanmenm. M ap. Yo, sa ki la, kanpe la. Kanpe la. Poze men, poze. Kanpe la. Poze men. Wi, wi, de men anlè ou menm. Poze men. A ki nèg misye ye? De men anlè. A ki nèg misye ye? Pa sou lò menm. Hein? A ki nèg misye ye? A ki nèg misye ye? Hein? A ki nèg misye ye? Poze men mesye. A ki nèg misye ye? Poze men mesye. De men anlè. Poze men mesye. Friz ou la. Nou pa kiyès ki la mesye? E to ak la. Mwen kiyès ki la? E to ak la. Sanwont, san sal. E to ak la mesye. E to ak la mesye. Nou mèt tire m silvouplè. Nou mèt tire m silvouplè. Mete bal sou mwen. Mete bal sou mwen. Mete bal sou mwen m di w. Mete bal sou mwen, mete sou mwen m di w. Mete sou mwen m di w. Yo! Lage misye mwen menm. Yo! Lage misye mwen menm. Yo! Lage misye mwen menm. Yo! Yo! Sa gen. Vini, vini zanmi pa m. Fè sa, rapid. Fè la, fè la ou menm. Fè la zanmi pa m. Yo, bòdè m poze w. Bòdè m poze w. Bòdè, bòdè m poze w. Mesye, gade kaka mesye. Mesye m di nou poze mesye. Zanmi pa m vin. Vin jwenn mwen, vin jwenn mwen. Mete w plat, mete w kouche. Kouche bòdè m. Gad misye mesye. Ey, m ap fout ou kouri men. Gad mesye. Kouri men. Bòdè m, kenbe sa nan men, kenbe sa nan men. Abòne ak chanèl la pou pa rate epizòd yo.